Nou vle raple peyi a, 7 fevriye k ap vin la a, misyon ak manda CPT a, toulède fini. E pandansetan, yo echwe nan toulède. Pandan ke CPT a tout peryòd novanm, desanm e menm mwad janvye ap chita avèk yon seri de aktè politik, pati politik, nan linik objektif ranvèse gouvèneman, mete yon lòt premye minis e pèmèt yo renouvle tèt yo la ankò pou 2 zan. Alòske nèg yo sot fè 2 zan la a, se grangou, mizè, chomaj, lavi chè, ensekirite, gang toupatou, se sa yo te pote pou nou. Men kounye a la, yo vle renouvle tèt yo. Men kiyès moun ki t ap ede nèg yo nan demach yo t ap fè a? Premye moun ki te kòmanse ede nèg yo, se te minis finans lan, nou vle pale de Alfred Metellus, ki te deja debloke 20 milya de goud a rezon de 5 milya de goud pou chak CPT. Yo te o nonb de 4 premye nèg ki siyen yo. Lè Smith Augustin t ap fè wondonmon l pa t vle siyen, lè l tande 4 nèg sa yo chak gen 5 milya de goud nan men yo, li leve a chemiz de nwi, li pran 4 kamyonèt pou l al siyen pou l kapab jwenn kòb pa l la. Dezyèm enfòmasyon pèp la dwe konnen, genyen minis, genyen direktè DGI a tou ki te patisipe nan tout demach ki t ap fèt yo, nan bay kòb, nan bay machin, nan ede yo fè konsiltasyon avèk yon seri de pati e lidè politik pou l kapab toujou rete nan pòs li. Kounye a la, an se ki a trè avèk direktè ona a, nou vle pale de Ronald Bazile. Ronald Bazile, 7 nèg ki konple, m kapab di w ki kanpe pou te jete gouvèneman an e pou mete enstabilite nan peyi a. Chak nèg sa yo gen yon pwojè nan ona ki evalye a 20 milya de goud, a 20 milyon goud, eskize m, a 20 milyon goud. Nan minit n ap pale a, chèk sa yo, yo pare pou yo bay, men nèg yo tèlman wè peyi a ap veye, pèp la ap veye, yo pa vle lage l konsa, yon fason pou deblozay pa fèt. Kounye a la, pandan peryòd mwad desanm nan, si n ap pale de lajan k ap bay, 21 desanm, gen 2 raketè ladan l. Yo chak a yon valiz nan men yo. Youn a yon valiz bò minis finans lan ap bwote lajan pou pote bay nèg CPT yo pou fè konplo kont Leta, kont peyi a. Yon lòt a yon valiz nan men l ap bwote lajan bò sektè prive a pou destabilize peyi a. An palan de destabilize peyi, nou wè menm ekip nèg sa yo, gon antite nan Leta a ki debloke lajan k achte 14 Toyota Hilux tou nèf blende pou bay 14 Toyota Prado blende tou nèf pou bay 7 CPT. 14 machin sa yo a rezon de 2 machin pa CP. Youn pou yo, youn pou madanm yo. Pandan ke peyi a pa ka fonksyone. Kounye a la pou n retounen nan Alfred. Alfred ki deja debloke 25 milya de goud pou deblozay fèt nan peyi a. Mesye, peyi a nan grangou, pèp la nan mizè, li nan chomaj, li anba tant. Nou gade nou yon peyi ap fini. Alòske lajan sa te ka sèvi lapolis, li te ka sèvi pou leve moun anba tant, li te ka sèvi pou jere yon seri de dosye sosyal. Malerezman, se pa sa l fè. Men dèyè sa, menm Alfred sa, konnen trè byen, gon minis ki rele Sina Bertrand. Malgre m pa andose, mwen menm, mwen pa pou bon entènasyonal la. Men lè n ap gade nan twit entènasyonal la, yo bay prèske 3 CPT. Ki enplike nan gang, e pa mwen ki di l non se entènasyonal la. Pami nou gen ti granmoun nan si ki se Edgar Leblanc. Nou gen Doktè Gérard Gilles, yon nèg m te vrèman apresye. Laprès pran san nou pran de sa m ap di a. M sonje lè Gérard Gilles pral CPT nan kad akò 21 desanm nan. Li pa kite ni Biwon dòmi, li pa kite ni Rony dòmi, li pa kite Cossy David dòmi. Biwon te la t ap motive lè pati politik, mwen menm tout òganizasyon sosyal nan akò 21 desanm nan, m t ap motive yo. Jodi a, sa k fè m mal, lè yo t ap vote vòt la, se pa Ariel, se pa misye yo te vle. Se li pete koken avèk Ariel. Nou di Ariel, ou fin fè 3 zan nan gouvèneman nan, ou pase pèp la nan kaka, nou pa nan, nou pa nan, vin renouvle tèt ou, se Doktè Gérard Gilles n ap bay. Efektivman, depi lè nèg sa moute, misye gon espri kasèk moute nan tèt li. Misye ransone Tout administrasyon piblik yo. Chak wikenn machin ap antre pa bak lakay misye. E si entènasyonal la di misye enplike nan gang, nèg sa yo gen anketè sou le teren l'ONU. M p ap minimize sa. Sa vin moutre nou aklè inisyativ misye fè pou l voye misye ale. Pandan se tan lapolis ap fè de gran batay pou ap fè de gran batay o nivo de sekirite, misye vle devye batay lapolis la. Pèp ayisyen, mwen menm, o non de gran Dye linivè, m vin mande pèp la padon. Padon pèp ayisyen. Dèke m te pran yon nèg tankou Gérard Gilles, on tranble, on nèg ki enplike nan tout bagay. Chak jou non moun sa ap nonmen nan koripsyon nan peyi a. Pou granmoun ki rele Gale Blanc, on granmoun te genyen fè yon sètèn de kredibilite. Mwen menm si granmoun sa te vwazen m, m t ap pran pitit fi m, m t ap kite l nan men l. Men, on nèg non enplike nan gang, eskize laprès, ou te ka fè la, ou te ka fè on gang pandan pitit fi m nan bay pitit fi m dwèt. Sa se yon bagay ki grav wi sa m ap di a la. E kòmsi pa gen moralite anndan peyi a. Pou on granmoun konsa, Popilasyon ayisyèn nan lajenès te ka vin lakay li, se granmoun sa ki enplike nan tout zak. Mwen menm m ap pase premye minis la, m ap fè l yon pwopozisyon. M pa vin pase yon lòt premye minis. An vèti de tout sa Timothée sot di a, deriv k ap fèt nan tout administrasyon piblik yo, lajan ki dekese yon nèg anndan yon administrasyon piblik, li bay nèg yo prèske 14 prado, 2 a chak CP. Alfred Metellus debloke yon pakèt lajan, sa son minis finans delenkan, yon vakabon. Kòm 7 fevriye, delenkan sa yo prale. Tanpri minis, premye minis, ou gon responsablite administrativ. Ou wè nèg ki rele Alfred Joseph la, avan w revoke Alfred Metellus la, avan w revoke delenkan vwayou sa ki se minis finans sa, ou sipoze fè ni ULCC, ni lajistis, ni lapolis, misye dwe tou, misye dwe tou pran kòd. Paske lajan sa misye debloke, lajan sa pa jwenn CPO sèlman non, lajan sa al jwenn des chefs de gang. Sa w swiv laprès, pandan nèg yo pran inisyativ yo te pou yo revoke premye minis lan, gon gwo chèf de gang anndan Viv Ansanm, m pa bezwen site non non, k ap fè la une anndan peyi a. Misye di, nou sipoze, popilasyon ayisyèn nan sipoze kanpe ni devan do, ni dèyè do Doktè Gérard Gilles, ni dèyè Smith, ni dèyè Gare Blanc, ni Ti Chin. M ap di misye tou ou frekan anpil. Ou pèmèt, ou lè panse ke pèp ayisyen nan gang ansanm avèk ou. Jodi a sa vin demontre nou an klè, nan ki sitiyasyon mesye dam sa yo mete peyi a. Pou fini, laprès. Doktè Gérard Gilles, m ap vin sou ou. Ou sanwont anpil. Ou sonje Fritz Jean, se li ki te taye wòb BNC a? Bon, m pa vin di taye wòb BNC a, se li ki te premye denonse w nan bagay BNC a. Se menm ou menm ankò! W al asosye w avèk Fritz Jean pou w destabilize PM nan. Nou menm nou pa Didier. Se kesyon de prensip. Laprès, depi gouvèneman an ale la, batay lapolis la ap devye. Jodi a nou menm o nivo de Viv Ayiti, avèk Inifòs, n ap lanse yon solidarite bay tout travay lapolis la fè anndan peyi a. Ni Smith, ni Doktè Gérard Gilles, ni ti granmoun tranble a, ni ti Chin. An verite, Bondye, nou pa ka devye batay sa. E pa pou san rezon, maten an, Viv Ayiti avèk Inifòs nou fè konferans konjwent sa. Ou wè se pwoteksyon 17 fevriye fò nèg yo kite pouvwa a, palè a. Avan 7 fevriye! Dwe gon mobilizasyon manch long. Sa e derespektan. Chak maten n ap tande anpil konsèy prezidansyèl nan Ayiti, yon peyi ki toujou trase de bon egzanp. Ayiti, yon peyi ki toujou pote de bon rezilta pou limanite. Se byen malere, an 2024, nou pral konstwi lòbèy sa a kote lemonn antye pa ka konprann bagay sa a, kèlkeswa jan ou eksplike yon etranje l, li di w l pa ka konprann kesyon yon peyi gen 9 prezidan. 9 prezidan, yo nome. Kiyès ki te nome yo? Se Konsèy de gouvèneman Ariel la pa yon arete ki nome 9 prezidan. Ou pral jwenn menm 9 konseye sa yo, yo pral nome yon premye minis. Donk sa vin pèmèt nou vin wè nou tonbe nan yon galimatcha politik. Paske yon konsèy de gouvèneman pa genyen ni legalite, ni otorite devan lalwa pou l ta nome yon prezidan. Enben, se yon konsèy de gouvèneman ki nome 9 CPT yo. Donk, nenpòt ti pwoblèm ki te genyen la a, Alix Didier Fils-Aimé avèk ekip minis li yo te ka fè yon konsèy de gouvèneman yo revoke yo. Paske se yo ki te nome CPT yo, yo menm yo ka revoke tou.